Ou pa menm sanble yon nèg ki fè sètifika. Paske w pa ta gen reyaksyon kokorat sa lakay ou. Ou san, pitit mwen an nan men w. Ban m di w yon ti bagay, Patrick. Ou ta retire yon plim cheve nan tèt pitit mwen an. W ap jwenn avèk mouda, mwen menm ki di w sa, Patrick. Epi, bagay inivèsite w la. Se nan inivèsite latrin ou te ye. Paske w pa ta ka visye konsa, arivis, vòlè. Epi, pitit mwen an nan men w. Pran kòlèt mwen, pran kòlèt mwen non. Sa pa anyen non. Mwen pitit mwen an, m ap fout souflete w, Patrick. W ap rele m arivis. Vòlè, visye. Ex mennaj mwen, milyadè l te ye. Sèlman w te konn tout sa k te rive m yo. Si sèlman w te konn tout sa m pase jou swa sa. Ou pa t ap reyaji konsa avè m. Omwen w te ka eseye konprann mwen, kite m pale. Le pwoblèm se ke m pa gen prèv, m pa konn sa pou m di l pou l ta kwè m, m pa konn sa pou m ta fè. E m vrèman nan yon sitiyasyon ki difisil. M aksepte renmen ak Grèg paske m vle pwoteje w, Willy. M pa vle okenn mal rive w, m pa vle moun fè w mal paske ou se moun ke m renmen an, ke m vle a, men ou p ap janm ka konprann ki sakrifis m ap fè pou ou. Si sèlman w te konprann, Willy, si sèlman w te. Ou son milyadè kaka, vòlè, ou p ap janm gen, ou milyadè pou vin jwenn pitit mwen ak de po moun dò ou. Manmi. Pran rad yo, pran rad yo vin rantre la. Visye sa. M tande yon bann diskisyon. Oh oh! Pitit, pa dòmi di nan dedan kay sa avèk vòlè sa tande. Kòman sa mari m w ap di vòlè a manmi? Ban m di w. Men non. Poze san w, poze san w, poze san w. Kòman fè l renmen avèk visye sa? Gade je l, gade je l kòman ba ou la. Ou wè si w pa pran l ou sòti avè l m ap sòti. Oh oh! Ou wè si w pa pran l ou sòti avè l. Kòman sa? Se pa sa manmi. Si w pa pran l ou sòti avè l m ap sòti. Se do mete m deyò sa se kòb mwen wi. Se manman m li ye fò respekte. Li fò respekte mari m tou. Wè nou monte tout tansyon m la sik mwen la wè. Tansyon ou poko pa gen sik. Ou poko pa gen sik. Visye. Si w ta nan plas Nia kòman w tap reyaji ansanm avèk Willy, èske w tap arive padone Willy aprè tout mal panse Willy mal panse de Nia ke nan yon sitiyasyon ke nou wè kòman yo te kidnape li vrèman vre aprè l te fin gen diskisyon ansanm avèk Willy an, ebyen finalman Willy fè konnen se planifye ke Nia te planifye pou l te al kouche ansanm avèk nèg bandi sa yo. Èske w t ap bay Willy yon plas nan vi w ankò lè Willy vin konnen tout verite? Lese repons pa w la anba deskripsyon an nan yon kòmantè. Li la Patrick, li di w tout bagay ap mache. Nou di yon gran bonswa avèk tout fanatik nou yo e byenveni sou chanèl Fed Banm Ri Tou an, se avèk anpl de plezi donk jodi a la pou n pataje ansanm avèk ou trè bèl videyo sa. Mezanmi nan videyo sa ke nou vin prezante trè bèl feyton sa ki se Passion. Passion se yon nouvo feyton kap difize sou chanèl madmwazèl Fednaelle François la. Ebyen fanatik ou menm ki poko gade epizòd sa ebyen map envitew pase dirèkteman sou chanèl Fednaelle François kote w pral jwenn link lan anba videyo a. Ebyen pase ale sou chanèl yo a ankouraje yo kòm nou menm se sa ke nou fè nou analize feyton yo nou dyaloge esplike poze w de kesyon konsènan de reyaksyon nan feyton yo. Si w ta nan yon ka konsa kòman w tap konsevwa l. E gen yon seri de bagay ki pase nan feyton an nou esplike w kòman si w ta jwenn nan yon sitiyasyon konsa men kòman w te kapab reyaji. Ebyen fanatik mwen renmen nou anpil menm jan w renmen nou an. Nou prale dirèkteman nan premye pati ke nou wè kap fè anpil aktyalite nan epizòd sa. Mezanmi nou wè kòman sitiyasyon madmwazèl Nia an ye vrèman konplike donk nou wè mesye yo chwazi kidnapel prann yo metel yon kote yo fèmenl yon kote e pandan se tan mennaj li ki se Willy ap doute de li. Ebyen fanatik konnen trè byen ou menm kap gade feyton sa ou te ka nan sitiyasyon sa. Ou menm ki gason, ou menm ki fi, nou te ka nan yon sitiyasyon konsa. Donk, kòman w te kapab konsevwa ka sa, kòman w t ap reyaji nan ka sa? Ebyen, konnen trè byen ke de moun ka viv, pa kont, nou se lòm vrèman vre, nou tout kapab fè erè, nou tout kapab doute. Men konnen nan lavi, pa gen anyen ki enposib. Sa ki enposib pou ou an, se fè syèl lan. Fester lan. Ebyen nou konnen sa yo enposib pou nou e gen lòt bagay toujou ki enposib pou nou. Ebyen fanatik, zanmi m, frè m k ap gade videyo a. Nou wè sitiyasyon an trè doulourez pou madmwazèl Ni Nia li menm ki pa konnen sa pou l fè, li chwazi, li rilaks, li trankil, te menm arive bo ansanm avèk youn nan bandi yo paske li te vle sove lavi mennaj li. Pou ki rezon madmwazèl Nia li menm te deside fè tout reyaksyon sa yo avèk patnè an, se paske yo te pwomèt li, yo te menase lavi mennaj li ki se Willy, yo di y ap detwi lavi Willy, ebyen se youn nan rezon ki fè li te arive fè sa ke l pa ta dwe fè. Nan yon sitiyasyon parèy, kòman w t ap konsevwa madanm ou, ou t ap di l menm jan Willy di an, osinon w t ap reflechi yon lòt fason? Konnen trè byen, lavi Lavi chè anpil. Detwi lavi yon moun, pèdi yon moun ki chè e ki enpòtan pou ou, se yon gwo bagay li ye. Èske w t ap chwazi bo ansanm avèk bandi yo, menm arive, pa egzanp, menm arive kouche avèk bandi an pou w kapab sove l'homme de ta vie ou sinon femme de ta vie. Ebyen èske nou ta fè menm jan ansanm avèk madmwazèl la ki vin sa l fè an pou yon byen e ki vini an mal paske mennaj li pa kwè l l ap doute de li. Ebyen mezanmi nou wè kòman sitiyasyon an ye vrè di, trè di e donk nou pa konnen finalman èske Willy ap chanje davi. Fanatik yon feyton ki vrèman enpòtan nou renmen Fednaelle ke nou renmenn anpil ebyen nan epizòd la li jwe yon lòt wòl e sou yon lòt non ebyen fanatik pase sou chanèl li an se sou chanèl sa wap jwenn epizòd lan ap difize. Vwala! Donk nou vini nan dezyèm pati ke nou pral fon ti pale ansanm avèk ou nan bèl epizòd sa ki se relasyon ofèt nou kapab di fwaye Woodmy ansanm avèk Mesye Patrick. Mezanmi, zanmi m, frè m, sè m, ou menm k ap viv, ou menm k ap viv trè bèl feyton sa, ofèt k ap viv bout videyo sa ke m ap dyaloge avè w la. Konnen trè byen relasyon se yon bagay entim, se yon bagay ke Dye li menm tèlman konnen relasyon fi ak gason enpòtan, vwala poukwa Adan li menm te vin arive mande Bondye yon fanm ebyen Bondye te ba li l menm jan l te fè pou lèzanimo. Ebyen fanatik, kisa m vle di ou menm zanmi m k ap gad videyo a? Ou menm k ap renmen Ou menm ka fè yon chwa, ouvri zye w, kale zye w, lè m di w ouvri zye w mwen pa di w fè sa ki pa bon, jwe kou entèlijan, menm jan nou wè mesye Patrick li menm ap jwe nan pasyon an. Ebyen donk nou wè sa k vin arive Patrick, Patrick li menm ki te òganize yon maryaj, li te planifye yon maryaj d'une façon à ce que pou l te kapab use, pou l te kapab itilize e pwofite tout enterè madmwazèl Woodmy. Pandan se tan ke Woodmy li menm ta sanble arive damou Patrick, ebyen lè zye Woodmy vin arive klè, ebyen li vin wè l pran nan, li pran nan Jeff. Li wè li pran nan Jeff, sa vle di li pran nan 3 wa. Ebyen mezanmi, Fanatik eskize Donk son bagay ke lè map gade feyton an mezanmi li gen anpil plezi ladann. Mesye Patrick fè zye l byen chèch san yon ti tak dlo li rete li fè madmwazèl la konnen si l bezwen yon bon vi, yon vrè vi pou l alèz avèk fòk li chanje tout byen yo sou non l. Men mesye Patrick, ou pa gen nan bòlèt. Si ou te gen nan bòlèt omwen mèt bank lan ta leve tout lajan depoze sou kont ou. Donk nan yon relasyon mezanmi fanatik zanmim frèm kap gade videyo a sèm kap gade videyo a konnen renmen ansanm avèk yon moun fè viw ansanm avèk yon moun se pa bazel sou enterè senpleman. Donk nou wè madmwazèl Woodmy li menm ki pran nan gwo pwoblèm sa paske li pa ka jwenn afeksyon nan men mari l paske li pa deside pataje, e pa pataje non, li pa deside bay mari l lajan yo. Donk omwen nou te ka bay mesye Patrick yon ti chans, nou ta ba l yon ti, nou ta ba l yon ti rezon si l te di pataj. Donk fason ke Patrick li menm vle an, li vle tout enterè yo. E enterè sa yo se pa biznis ke l pral fè, se jis pou l al pran plezi deyò, pou l al fè sa ki pa sa avèk lòt fi. Ebyen zanmi m nou wè e gen anpil leson moral k ap tire nan epizòd sa ki sou katriyèm epizòd. Ebyen fanatik, frè m, sè m, ou menm ki renmen feyton, ou menm ki pran plezi nan feyton e menm si w pa ta renmen feyton, al gad feyton sa, w ap jwenn bagay. Nou fèt banm ri tou, nou prezante yo, nou analize yo, nou pale sou yo, nou wè yon seri de pwen ladan yo, se paske nou wè feyton yo, yo lou, yo gen pwa. Yon fwa ke nou prezante w yon feyton, konnen li gen ladan l. Ale zanmi m al ankouraje jèn aktris, aktè nou yo ka fè yon bèl travay nan sosyete pa nou an ki enpòtan. Donk yo bezwen sipò nou. Nou kapab ede yo nan plizyè fason. Ou ka pa gen lajan pou ba yo, ou menm ki gen lajan tou bay li. Ou pa gen lajan tou, gad videyo a. Ou pa gen telefòn, si se yon zanmi ke w konnen, ke w wè feyton an ap dewoule sou telefòn li, ebyen fè anons lan pase, envite yon lòt de twa vin gade feyton an. Mezanmi sa ap sipòte yo, sa ap ede yo anpil e yap plis gen anvi travay pou nou. Ebyen donk konnen byen feyton pa sèlman poun pran plezi men son seri de ide, son seri de konsèy, son seri de kòm te kapab di yon seri de chemen yap trase ou menm lè ka sa rive w pou ka konn kote pou pase. Lè sitiyasyon sa rive w pou konn kòman pou debouye w paske w te wè l nan yon feyton. Donk nou renmen w anpil e m renmen w anpil paske ou toujou gade videyo nou yo e pa bliye fè ide w pase lèse yon kòmantè di poukisa kòman w t ap reyaji nan 2 sitiyasyon sa nan sitiyasyon madmwazèl Woodmy an ansanm avèk sitiyasyon madmwazèl Nia. Kòman w t ap reyaji? Èske yn fwa ke tout bagay vin klè antanke Nia, èske ou t ap padone Willy? E ou menm ki nan sitiyasyon Woodmy, si w ta nan sitiyasyon Woodmy an, kòman w t ap konsevwa ka sa? Nèg sa, èske w t ap toujou rete avè l osinon w t ap divòse avè l? Mwen renmen nou anpil, se zanmi w Fed Banm Ri Tou, kote nou dyaloge e non sèlman dyaloge w ap jwenn anpil lòt aktivite sou chanèl nou an. Mwen renmen w pa bliye lèse yon like, n ap wè nan yon pwochèn videyo. Babay!